bagay. Nou pa wè tout sa, tout sa k ap fèt, bagay yo ap vin pi mal. Moun ap pale, rele nan radyo, bay opinyon, fè kòmantè. Gen yon pakèt moun ki gen yon pakèt bòn volonte. Yo gen yon pakèt bèl pwogram e pwojè pou peyi a. Men malerezman, yo pa ka abouti a anyen. Paske peyi a se yon peyi ke Bondye renmen. Li deside pran peyi a an men. E fòs pa lòm pa ka fè anyen pou peyi a. Donk se 3 jou de jèn nasyonal pou moun ki gen kontak, ki gen enfliyans, ki gen relasyon nan peyi a, al chita avèk responsab, prensipal responsab peyi a, pou nou kapab planifye prese prese 3 jou de jèn. Se pa lòt bagay. Ou wè nou mèt kòmanse depi jodi a rive 31 desanm 2024, anyen p ap regle sinon ke antre nan 3 jou de jèn, pibliye l o nivo nasyonal, epi imedyatman nou fin fè 3 jou de jèn nan, nou pral pase nan yon tranzisyon. Se kòm yon pon pou tonbe nan nouvèl Ayiti an. E mesye, tout sa nou wè k ap pase nan peyi a la, Bondye deside fè yon bagay pou peyi a. Nou pa bezwen gen dout sou sa. Bondye deside fè yon bagay pou peyi a e kle peyi a nan men Bondye. E tout mouvman ou wè k ap fèt la, tout efò nou yo p ap bay anyen, p ap abouti a anyen. E si efò, estrateji, metòd pa nou yo te kapab bay yon bagay, m panse ke dènye peyi lòk ane dènyè, septanm, oktòb, ki te fèt lan, m panse ke l t ap abouti a yon bagay deja. Paske pèp lan te fè tout sa yo te kapab. Men malerezman, tout sa nou t ap revandike, nou t ap pwoteste kont yo a, e yo menm nou finalman aksepte. Se pou demontre w ke se Bondye pou n chèche, se Bondye pou n rele, se Bondye, Bondye deside, li dispoze fè yon bagay pou nou. E tout sa w wè k ap fèt la la, se yon ne k mare. E ne a, enstriman k pou lage ne a, se 3 jou de jèn o nivo nasyonal, ki ka petèt pran yon dimansyon entènasyonal. Kote ke moun laba, tankou Ayisyen ki laba, epi zanmi Ayiti yo kapab deside patisipe ansanm avèk nou nan 3 jou de jèn sa. Se Alò, divès 3 jou sa yo, yo abitye reyalize, e ki atant nou apre nouvèl 3 jou sa yo? Bon, 3 jou ou di an, ou di l konn abitye reyalize, men e pa nan nivo ke m ap pale la. Wi, konn gen 3 jou k reyalize, men se de manyè sektarist. Pa vre, mesye? Nou ap dakò avè m? Se yon ti gwoup ki konn dakò pou yo kapab òganize 3 jou de jèn. Dayè, legliz ke m sòti, chak ane yo fè 3 jou de jèn, premye, 2, 3 novanm, le pli souvan. Yo rele l jèn anyèl, jèn abityèl. Men, sèt fwa si, se o nivo nasyonal, kote ke tout moun, granmoun kou timoun, kèlkeswa relijyon w, kèlkeswa moun ke w ye a, ke w te vodouyizan, ke w te pwotestan, ke w te katolik, ke w di w pa kwè nan anyen ditou, nou tout nèt dakò pou Leta antre nan bagay la, pou Leta pran l an chaj, pou yo dakò pou yo koube devan Bondye nan lapriyè. Kiyès ou ye? Ou se pastè ou se yon anvwaye? Donk, mwen se sèvitè de Dye. Mwen se sèvitè de Dye, mwen se frè Denis Thelus. Mwen sòti Leyogàn, nan Kafou Difò. Donk, mwen gen apèl Bondye. Men Bondye konfye m mesaj li de tanzantan. Li konfye m o nivo kòmsi piti, li konfye m tou o nivo gran. Dayè, m te o Kanada, li te konfye m mesaj pou le Kanada. Ou konprann? 3 jou jèn sa pral kwafe pa ki sektè? 3 jou jèn nan e tout Ayisyen pou met ansanm. Leta se li k responsab peyi a. Donk, m konnen ke nan tout sektè, sitou nan sektè evanjelik la, gen dèzòm ki gen enfliyans, ki gen kontak, y ap chita ansanm avèk Leta pou yo kapab planifye. Se yon konsèy ou pote oubyen se yon revelasyon? Donk, se yon revelasyon Bondye te bay nou twa depi avan 2009. Depi avan 2009, lè a nou te an Repiblik Dominikèn, men twa mesye yo te fè presipitasyon nan kè cho yo, yo te vini, yo te kite m. Lè m vini, m te wè yo byen lwen prale, men malerezman, nèg yo pa t genyen matirite pou yo te kapab jere pwogram sa. Epi pwogram nan te fè, li te fayi nan men yo. Men malerezman, de mesye sa yo an Chili, yo an Chili, mwen m te laba, m rantre, men kounye a la m ap fè pwomosyon pou 3 jou de jèn sa, mesye, se li sèl ki ka bay peyi a. Èske se Bondye ki voye w menm egzakteman pou fè 3 jou sa? Ok, an 2008, te gen yon revelasyon, men e pa t mwen dirèkteman ki te jwenn li, men Bondye te ban m yon pati nan revelasyon. Ou konnen Bondye se lespri, depi nou tout ansanm, l ap bay nou chak yon ti kal, epi mesye yo te jwenn li, se Mardochée Joseph et Anous Louis-Jeune, yo te jwenn li an premye, enben pa lefèt ke m vin jwenn yon ti kal nan revelasyon, epi yo di ann antre ansanm, ann antre ansanm nan revelasyon, men mwen menm pèsonèlman, Bondye plede fè m rapèl sou sa. Ok, li plede fè m rapèl de tanzawot sou sa. Enben, kòm etan done ke Bondye gen fason li itilize chak grenn moun an patikilye, pa rapò a fason ke li itilize m, mwen pran inisyativ, m ap mache isi a lontan avan m resi rantre nan radyo a, mwen pran inisyativ pou m kapab lanse 3 jou de jèn sa, ki definitivman ap met peyi a deyò nan sa li a. Mesye, nou mèt kwè m, se vre, Bondye gen plan yon bèl peyi pou nou, men sèlman, menm jan pèp Niniv, Bondye ta pral detwi l, wi, m kwè nou okouran de sa, Bondye ta pral detwi pèp Niniv, li te voye Jonas al di yo sa. Dayè, Bondye pa janm fè malè san ke l pa voye avètisman. Sa vle di se yon Jonas. Donk, li voye Jonas al di pèp Niniv lan sa, epi wa Niniv lan te pran konsyans, li te pibliye 3 jou de jèn, menm bèt. te jene devan Bondye nan jou sa. E Bondye te chanje lide, li te fè peyi a gras. Enben, sètensi ke peyi Dayiti, enben, aprè 3 jou de jèn sa, nou mèt ouvè kò nou, Bondye pral travay. E se Bondye ki pral pran kontwòl tou e tou nan peyi a o non de Jezi. Ou di ke w avèk otorite yo, men sou prezidan Jovenel, pastè Gregory te fè yon 3 jou nan stad la, Jovenel te prezan wi, malgre Jovenel te prezan, se mal anpil wi. Non, li pa t sèlman 3 jou. Li pa t sèlman 3 jou, m kwè l te yon semèn. Lè a m te laba, men l pa t o nivo nasyonal, mesye. Li pa t o nivo nasyonal, kwè m si nou vle. Li pa t o nivo nasyonal. Pastè Gregory te fè l, sèt, men l pa t o nivo nasyonal. E anplis de sa, lè n ap plen yon kwich, mesye, lè n ap plen yon kwich, se pa yon sèl gout dlo a ki plen yon sèl kou. Paske chak bagay yo se etap yo ye, se dimansyon. Men gon dènyè gout dlo k ap fè ranvèse lakwich. Se 3 jou de jèn nasyonal. Se pa mwen ki responsab. Mwen m sèlman yon konseye, m sèlman yon mesaje. Mwen bay mesaj la. M kwè ke Leta ap tande, Pastè Gregory kòm yon lidè ke Bondye fè anpil gras, l ap tande, gon pakèt lidè, Konaspe, Federasyon Pwotestant, etsetera, asosyasyon medya, peyizan, asosyasyon vodouyizan, etsetera, pou yo chita, pou yo kapab jwenn a Leta, paske Bondye respekte otorite etabli. Yo pa ka fè l san Leta. Oke? Y ap jwenn a Leta, y ap chita a Leta, epi pou Leta rantre nan 3 jou de jèn nasyonal. Si e sèlman si yo vle peyi a ap chanje reyèlman. Si toutfwa 3 jou jèn sa ta fèt, peyi a toujou ale de mal an pire. Never! Never! Negatif! Li pa kapab. Sa pa ka fèt. Pou 3 jou de jèn nasyonal fèt, epi pou peyi a ale de mal an pi. Non, Bondye pa janm konsa, mesye. Bondye m ap sèvi a pa janm konsa. Pou w dakò, w ap soufri. E soufrans menm, se yon siy ke gon yon fot kèlkepa, gon peche kèlkepa. Peche anjandre soufrans. Peche anjandre soufrans. Li anjandre malediksyon. Alò, pou m ap soufri, epi pou m dakò al devan Bondye nan lapriyè, epi pou Bondye, pou bagay la vin pi mal, never, mesye. Sa pa ekri okenn kote, sa pa janm fèt. E m ban nou, m ban nou, m ban nou, e m ban nou, m ban nou egzanp. M ban nou egzanp de, m ban nou egzanp, manti, o non de Jezi. M ban nou egzanp, m ban nou egzanp, pèp Niniv lan ke Bondye te pran desizyon. Manti, manti, peyi Bondye, peyi Bondye, peyi sa yo. Peyi Bondye, Bondye ka transfòme tout moun nèt an bon moun. M ban nou egzanp ke, mwen ban nou egzanp, e pèp Niniv lan, Bondye te pran desizyon definitif, desizyon fòmèl pou l al detwi li. Mesye, mesye, koute m, koute m. Bondye te pran desizyon fòmèl pou l al detwi Niniv. E l te bay Jonas mesaj la klè. Jonas pa t menm vle al Niniv, poutan moun Niniv te mechan. Jonas pa t vle yo te repanti. E Jonas te di, ankò 40 jou, Niniv è detwi. E pa ankò 40 jou, Niniv sera détruite, non. Ankò 40 jou, Niniv è detwi. Se ke Bondye te gentan arete, li te gentan, desizyon li te gentan arete. Pa t gen anyen ki te ka fè Bondye retounen sou desizyon li. Sa vle di, 40 jou, vil la ta pral detwi. Men, e wa a te pran inisyativ, e sa k fè m di w Bondye respekte otorite etabli. Wa k t ap dirije peyi a, li te pran konsyans, li te pibliye 3 jou de jèn, Bondye te fè yo gras, opwen ke Jonas ki te mesaje a, li te fache dèske Bondye te fè yo gras. E se sa l pa t vle. Li pa t vle Bondye te fè pèp la gras. Pa ta swete al bay mesaj la Matisan, e Gran Ravin, tou sa? Li pa t swete ke Bondye fè pèp la gras, epi lè l gade l wè Bondye fè pèp la gras, se poutèt sa petèt li pa t vle ale. Paske w ap reponn nan kesyon an, èske w pa ta swete mesaj sa a ta rive sou Bon, m panse ke nou menm, nou ap pran m la, mesaj la rive tout kote. Ok. Etan done ke gen 3 jou la, e se.